sa, tout lòt pwojè ke m genyen yo, like, m pa konnen, m vle ou ede m jwenn yon manager, tout sa. M panse w ap konprann paske ou nan, ou se yon pèsonalite piblik tou et tu sais vraiment ce que ça fait d'être populaire et tout ça et avoir des projets très émouvants, très, je sais pas comment dire ça alors. Ou kapab ede m jwenn yon. Ah d'accord, je vois. Men pou ou bezwen manager, il faut vraiment, si ou bezwen vrèman manager, ou pral chante nan ki lang, ou pral chante ki tèks, si ou pral chante vrèman, ou vle anbrase ki karyè ou vle anbrase? E m kapab fè sa, ok, m kapab. Like, m pa pral fè mizik ayisyen paske m pa pral vin atis lokal. Ou konprann sa m di w lan? Imedyatman ou atis lokal nan moman an la, l ap vrèman difisil pou w rantre lajan. Pou w rantre lajan, bagay sa yo, l ap vrèman difisil. Like, m pa bezwen yon standard kote m ap yon atis lokal, non. M vle parèt tankou yon atis entènasyonal, like, m ap chante fransè epi anglè, like m ap entèprete de mizik afro, e pa entèprete non, m ap ekri e fè de mizik afro,